ak tout fidèl abòne platfòm Anichon, plezi pou nou retwouve w ankò yon fwa nan nouvèl videyo ke nou pote pou ou pandan nouvèl semèn sa a. N ap pran yon ti tan pou nou kapab swete tout moun ki fè pati de platfòm sa a yon trè bòn semèn. Donk nouvèl cho ke nou pote pou ou mes chers amis se Leta dominiken ki deside ranfòse zòn fwontalyè yo ak 1200 sòlda. Rete branche pou nou kapab devlope enfòmasyon sa a pou ou. Men antretan, lese nou salye vizitè platfòm nou yo. Ou menm ki ta renmen fè pati de platfòm sa a, nan gran fanmiy sa a, ou kapab abòne a kanal nou an, ban nou yon like, kite yon kòmantè pou kapab ede travay nou an avanse. Reste branche, nou pral devlope pwen sa a pou ou toutalè. Et voilà, mes chers amis, République Dominicaine deside sere boulon an plis, yo mete baryè pou Ayiti. Nou genyen kòmandan jeneral lame dominikèn nan ki se mesye Estanislao Gonel Regalado, de konsè ak minis defans lan ki se mesye Rubén Darío Paulino Sem, ebyen mesye sa yo, yo mete tèt yo ansanm yon fason pou yo kapab voye 1200 sòlda nan zòn fwontalyè yo pou evite ke Ayisyen rantre anndan peyi a. Donk mesye sa yo fè konnen ke rezolisyon sa sòti akoz dogmantasyon kovid 19 lan ki genyen ann Ayiti, yon fason pou anpeche e Ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn ki te deside rantre de manyè volontè pou yo pa retounen nan peyi ankò pou yo ta vini kontamine plis teritwa dominiken an. Fòk mwen di nou ke depi debi de mwa de me, daprè enfòmasyon ke nou genyen, genyen anviwon 17 mil Ayisyen ki te deside rantre ann Ayiti de fason volontè paske Ayisyen sa yo pa t kapab reponn avèk bezwen pèsonèl yo. Donk, Dominiken deside mete anpil sòlda nan tout zòn fwontalyè yo pou evite ke Ayisyen ta retounen nan peyi an ankò. Cela veut dire quoi? Nou raple nou ke nan moman ke Repiblik Dominikèn te kòmanse ap anrejistre des cas de covid 19, 17 mas dènye, Leta ayisyen te anonse fermeture fwontyè l. E yo te soulinye ke y ap sèlman kapab otorize machandiz rantre anndan peyi an avèk yon kantite de moun limite. Kisa, ki refleksyon ke nou fè a pati de la? Cela veut dire que Ayiti, san Repiblik Dominikèn pa ba l manje, li p ap ka manje. Cela veut dire que pa t janm genyen des mesures concrètes, des dispositions sûres ke Leta ayisyen li menm li te pran, menm jan Leta dominiken pran, on fason à ce que pou maladi an li menm pa t antre lakay li. Donk jounen jodi an, nou genyen Repiblik Dominikèn ki vrèman imilye nou, ki mete baryè pou Ayisyen ki t ap viv anndan peyi an retounen. Paske mesye Estanislao e mesye Rubén Darío fè konnen ke genyen 2 semèn de sela depi Leta dominiken li anonse ouverture partielle anndan peyi an, donk anpil biznis kòmanse ouvri, anpil konstriksyon kòmanse reaktif e nou pral genyen sektè tourism ki pral an mach, cela veut dire que anpil Ayisyen ki te retounen de manière volontaire pral vle retounen anndan peyi an. De ce fait, kisa yo fè? Yo mete baryè pou Ayisyen sa yo pa retounen. Quelle honte pou pwòp peyi pa nou Ayiti. Nou pral fè yon ti analiz. Si se te Ayiti ki te vrèman premye peyi sou lil lan ki te anrejistre ka kovid 19 lan, se si ke anpil etidyan isi an pa t ap menm gen chans sòti pou y al pran kou nan inivèsite yo. Alò, etidyan ki pa genyen yon machin prive, yo pa t ap gen chans pou yo menm monte yon transpò piblik. Le poukwa? Paske Dominiken ta pral fè vrèman yon dram avèk sa, e ke Ayiti gentan anrejistre des cas de Covid-19, e ke lakay yo dwe pran des mesures, lakay yo dwe pran des dispositions pou Ayisyen pa vin avèk maladi an. E se sur ke Leta dominiken pa t ap rete gade l konsa. Menm jan yo fè sa la a kounye an, yo voye 1200, se sur ke si se te nou ki te anrejistre ka sa avan yo, se pa 1200 sèlman yo t ap mete. Yo t ap mete des mesures beaucoup plus strictes pou yo kapab sekirize peyi yo. Jiskaprezan, nou menm nou pa jije ke yo sekirize peyi yo. Se nòmal pou yo sekirize pwòp peyi yo. Ok, se nòmal paske peyi yo se pou yo, fòk yo sekirize l. Men nou menm, kisa nou vle fè sòti pa la? Se kòmkwa ke se de peyi ki youn gen leta, youn pa gen leta. Se kòmkwa ke Repiblik Dominikèn gen leta, Ayiti pa gen leta. Paske m pa t vrèman wè de mezi konkrèt non ke Ayisyen te vrèman pran pou fwontyè lan te fème, pou yo te kapab mete de mezi non pou maladi an pa t rantre lakay yo, menm jan Dominiken ap fè l lan. Donk jounen jodi an, Dominiken souflete nou, Dominiken imilye nou paske nou pa ka pran de mezi konkrèt pou peyi nou. Donk, nou genyen, se vre, apati de jodi an, nou gen on ka ke Repiblik Dominikèn konnen 16 908 ka moun enfekte e 498 mò. Jiskaprezan, yo sipase nou, paske se vre ke se yo menm ki te genyen de ka avan menm ke nou genyen. E Ayiti li menm, li genyen 1865 moun enfekte e 41 mò. Jounen jodi an, Leta dominiken dwe pran anpil dispozisyon pou pwòp peyi yo, montre ke yo gen amou pou peyi yo, montre ke peyi an li ka jere yon lòt fason. Poukisa Repiblik Dominikèn ka pran de mezi, yo ka deside, men sa pou yo fè pou peyi yo, pou yo jere teritwa yo, ke tout lòt peyi ka gade. Men nou menm, nou jis bay on lese ale. Nou bay lese ale, nou pa pran de mezi, kòmkwa ke se Repiblik Dominikèn, si l pa ba nou manje, nou p ap manje, nou oblije kite on tou vid pou machandiz ap antre, les choses comme ça. Ke nou te pretann ke, menm ke nou ta fème fwontyè lan, ok, vwa nòmal yo, men pa kont, gen plis ke 200 vwa, ok, ilegal ke gen sikilasyon moun ak moun ka fè. Èske nou pa alawotè pou nou elimine vwa sa yo? Èske nou pa alawotè pou nou mete des surveillance, des soldats, des policiers pou kapab sekirize vwa sa yo kote moun ap rantre? Jounen jodi a, m panse se yon bèl egzanp li ye pou nou, se yon wont, se yon imilyasyon li ye pou pèp ayisyen an, pou Leta k ap dirije nou yo, pou politisyen k ap dirije nou yo, pou yo aprann konprann, pou yo aprann konnen ke nou se yon peyi menm jan ak tout peyi, yo dwe pran des dispositions fermes, yo dwe pran des mesures fermes pou yo kapab jere peyi an comme ça doit. Donk, mes chers amis, e vrèman se fristran, se fristran, se vrèman à reprocher, paske nou, kòmkwa ke nou pa yon peyi menm jan ak tout peyi. Ou menm k ap gade videyo sa aprèmidi an, ou gen yon kòmantè, ou ka toujou kite pou nou. Èske Leta ayisyen te dwe pran des mesures pou te montre Repiblik Dominikèn tou ke li se yon peyi, du moment ke yo te aprann ke Covid-19 lan te gentan rive lakay yo, menm jan ak tout peyi? Ede nou, kòmante avèk nou, ban nou yon like, ede videyo nou an sikile, silvouplè. Donk, ou menm k ap gade nou pou la première fois, ou kapab pataje videyo nou yo, ban nou yon like, kite yon kòmantè pou kapab ede e travay nou an avanse.